M ap di w bonswa, mwen se Belizaire Pierrilus, e mwen kontan pou m pataje ide sa avèk ou. E gon bagay ke m vle atire atansyon w pou m di w ke sitiyasyon petèt ou wè w ladann w ap bay tèt ou pwoblèm, pafwa Bondye wè se li ki pi bon pou ou, li poko chanje l, gon leson l vle ansenye w, ou poko gen matirite pou w soti ladan l, se sa ki fè l kite l dire nan vi w. Se pa paske l rayi w, se pa paske l pa renmen byen pou ou. Men petèt, gon bagay li vle ansenye w, il fo ke sa pran di tan. M prale brèf pou m di w ke sitiyasyon yo, souvan yo trè enstriktiv. Yo enstwi w, yo fòme w, yo fòme karaktè w, yo fòme eta dam ou, yo fòme eta despri w, yo fè w vin moun. Yo fè w viv avèk konviksyon. Yo fè w pa chanje pou nenpòt bagay. Ou vin pa volatil ankò. Hein? Ou vin yon moun ki fèm. Ou vin genyen sa k rele bon sans. Gon bagay ki fò ke m vle di w, anpil fwa se sitiyasyon yo ke w travèse oubyen nan sa w ap andire a ki fè w pa pèdi idantite w. Se sitiyasyon yo ki fè ou pa bliye si gon Bondye ki fidèl. Se sitiyasyon yo ki fè ou konnen lè Bondye li fè w gras, li soulaje w oubyen li delivre w pa rapò avèk tan ke w pase yo. Ou wè fidelite Bondye. Sa p ap fè w pèdi idantite w. E pwogrè p ap fè w chanje fizi w depòl pou di donk ou bay Bondye vag oubyen ou abandone. Non. Paske w te gentan gen yon konviksyon, ou gen yon vi ki fòme. Yo rakonte istwa yon mal chen ki te lakay mèt li, men mèt li toujou ba l manje. Mèt li toujou ba l manje, li manje. Men sa rive ke l pa janm satisfè. Paske l ap gade nan vwazinay, li wè gen yon seri de lòt chen, manje toujou ret atè lakay yo. Li toujou ap plenyen, li toujou ap ponpe poutèt yo te konn mete l nan chèn oubyen yo mete l nan kòd. Li reve wè yon jou li menm ki ta al pase tan nan vwazinay la pou l ka al manje tout manje sa yo. Yon bon jou yo libere l, epi pandan yo libere l, li chwazi ale nan vwazinay. Lè l rive, manje kase kòd. Li chwazi di l ap ret la. On mal chyen m di w wi. Li chwazi di l ap ret la. Yo dakò, yo aksepte l pou l rete la. Yo ba l manje. Li manje jiskaske vant li pa gen kote pou met manje. Li santi l kontan, l ap jwe a lòt chen yo, li byen. Li manje. E ba gen manje an abondans la. Lakay pa konsa. Li tou pa deside tounen lakay li, pa deside janbe tounen kote l te ye a. Li pa menm sonje mèt li. Donk finalman pandan l ap manje, epi li alèz, li tèlman vin santi l byen, li deklare mèt lakou kote l ap manje a, li di, pou tèlman l alèz la, li tèlman santi l byen, li pa rele chen ankò. Rele l bouk kabrit, se yon bouk kabrit li ye, bouk kabrit ki pou byen konsa. Chen pa konn byen konsa paske li menm kote l te ye a, l pa t byen. Hein? Kote l te ye a, l pa t byen. Donk, dezòmè l se yon bouk kabrit. Yo dakò, yo konsidere l kòm bouk kabrit, yo kontinye ba l manje. Ba l manje, ba l manje. E finalman, desanm vin ap rive. Pandan desanm rive, yo di, bon, kòm etan done ou rele bouk kabrit, nou te byen bezwen bouk kabrit pou nou manje pou fen dane a, enben n ap manje bouk kabrit sa. Woo! Chen an gen pwoblèm. Lè m di nou sa. Chen an ponpe, chen an dyare, chen an di non, dezòmè, yo pa ka manje l paske li menm li p ap dakò pou yo manje l. E se vre l te di l se bouk kabrit. Yo di non, piske se bouk kabrit, se yon kabrit nou te bezwen. Si w te chen, ou t ap tou rete chen, ou t ap manje. Men kòm se yon bouk kabrit nou te bezwen, n ap manje bouk kabrit la. Woo, chen an ponpe. Lè yo wè chen an vle mouri, chen an ponpe. Malgre yo mare l, bon finalman, kòm se pa t mèt chen an te ye, yo lage l. Chen an wè l manke mouri, chen an kouri tounen kay mèt li. Sa sa eksplike? Sa eksplike gen anpil moun ki kite prezans Bondye pou opòtinite ke yo jwenn. Yo tou pa kretyen ankò. Gen anpil moun, akoz yon djòb, akoz, gen de jèn gason, akoz li fin lekòl, li tou pa konsidere Bondye ankò. Sa l tande, fè l pa kwè ke Bondye ka fè l gras. Donk, opòtinite fè l chanje idantite. Opòtinite fè l pa menm moun li te ye ankò. Plezi pran devan l. Anyen legliz pa enterese l. Kounye a l vin inyoran, kounye a l konn koulè l, li wè l gon koulè bwonz, li wè l fre, yon jèn fi, e kounye a l ap mache, tout jèn gason ap felisite l. Kounye a se sa yo. Li vin pèdi idantite l. Men lè Satan, finalman kounye a, pa rapò avèk jan ou vin lage Bondye, li lage dèyè w pou manje w, malfektè lage dèyè w pou fè wanga dèyè w pou yo fin avè w, w ap finalman konprann. Hein! Sanble se nan Jezi sekirite a ye, kounye a w ap tounen chèche Jezi. Se sa k te rive mal chen an. Men pafwa, li konn two ta pou yo. Mal chen an te jwenn chans, li tounen kay mèt li, yo libere l. Men ou menm ou gen dwa panse, poutèt ou lage Bondye, poutèt opòtinite, poutèt ou vwayaje, poutèt opòtinite, poutèt machin, poutèt ou vin ap ka manje, ou vin gen kòb, ou vin nan bèl travay, ou lage Bondye. Lè w panse w ap ka tounen, epoutan, malfektè gentan fin avè w. M pa ta swete sa rive w. Pran sa kòm yon egzanp. Reflechi sou sa. Pataje l avèk yon zanmi w si w renmen sa. L ap itil li. E se yon bon travay w ap fè. Ke Bondye beni w.